lekòl la rete la. Ban nou fè bagay pou nou voye lè yo lekòl, paske yo pa ka chita. M ap gade konsa pou m tounen. Cheri, jan m wè bagay yo di sa, ane sa, ane sa m ap m ladann nan la. Jan m wè bagay la di la, m pa kwè timoun yo pral lekòl ane sa non. Bon, antouka n ap swiv toujou. M ap vin ba w tout repons. M pral tcheke yon zanmi m la. Ok cheri, anfòm. Bagay yo di wi. Bagay yo di anpil, bagay yo rèd, bagay yo di. M ap tann ou. Bonswa manmi. Manmi m grangou anpil wi. Grangou anpil la mezanmi. Bon se mwen w ap mande manje pitit? Kot papa w? Ou pa ka fè papa w ba w manje? Oh. E mwen w la, fè papa w ba w manje. Men l la. Gade l byen w ap wè l. Tande, apa m tande w di si se sèl ou menm li genyen? Si se pa sèl ou menm li genyen, lè m pa la, e pa ou k avèk li? Ou tèlman pa pran responsablite granmoun. Ok, ou di m pa pran responsabilite m. Tout bagay sa m achte la a, se pa ou ki achte yo met la a? Enben, kiyès ki pou te achte yo? E pa ou ki pou te achte yo? Ou genlè konprann abiye kay se yon bagay ki dous. Ou genlè konprann abiye kay se yon bagay ki dous. Mache ba gade! Rete anpè tande! M vin kote w kounye a paske m tande w di m pa ba w anyen nan kay la. Tande ban m ba w byen. Timoun sa yo, kiyès ki ba ou yo? Papa w ki ba ou yo? Se pa t nan lari m te jwenn ou. Se sa k fè m oblije asime responsabilite m, m fè timoun yo, m okipe pitit mwen. Ou konprann kounye a w ap di m konsa m tèlman pa itil. Ou konprann? Kòman m te itil ankò? M lage w nan lari? Gade yon kay m fè m ba ou, m meble ou. Sa m te fè? Nan palèt m te mete w? Non monchè, fò w gen yon ide nan tèt ou pou w wè m pa nenpòt moun. Mwa, si m pa t wa m pa t ap la. Oh, kèt, se sa pase nan tèt mwen an wi, sa m gen la pou m rele l. Alo bebe. Kòman w ye? Mwen trè byen wi cheri. A ou konnen mwen la bebe. Men m nan antre lakay ou a wi, m ap vin lakay ou a wi. Oh, ou nan wout pou antre lakay mwen? Ki mirak! Ah ok cheri, m ap ret tann ou. Enbyen ok bebe. M ap vin rankontre w bebe. Enbyen ok, m ap vini cheri. Ok. Ooh mezanmi humm depi maten m nan lari humm e m fatige la lèm di w sa e pa de fatige m pa fatige gon solèy deyò a pousyè sa ooh tèt mwen ap fèm mal oh Neyou Neyou. Di madam. Neyou èske ou fè tout travay mwen te kite pou fè yo? Sa w tap fè? M t al chèche w andeyò a, se pa vin kale kò vin chita nan salon gade televizyon non. Se travay m te mennen w vin travay. M te mennen w vin aprann pou demen si Dye vle pou bon pou ou. Kisa w t ap regle? Kijan w pa t ap fè anyen an? Gade kò l fout tifi! M pa t mennen w vin kale kò nan Pòtoprens, se travay m te mennen w vin travay. Fè m bagay konsa! Fè m bagay konsa! Gade fè travay ou ban mwen! Sa w kanpe ap vin gade m nan, pou sa w ap gade m nan, e pa travay m te mennen w vin travay isi? Neyou, m gon grenn bagay m ap fè pou li nan kay la. Depi w wè l pa ka fè travay mwen ban mwen, m ap voye l ale. Paske m pa t al chèche l andeyò pou l vin chita nan salon, pou l gade televizyon. Se pou l rete dèyè a nan lakou a pou l fè travay mwen ban mwen. Depi w wè l pa ka fè travay mwen ban mwen, l ap fè m pale, paske mwen pa ka pale, mwen pa ka fè kòlè, m ap voye l kay manman l a papa l. Wi, se bagay sa k fè m mal anpil. Monchè, pitit fi m nan. Neyou fè m pale anpil twòp. Si Neyou pa ka pran reskonsablite l pou l fè travay li, lè w wè m sòti, m sot nan lari an, m sot chèche lavi, ok, Lè l ap kite w travay pou l fè, li pa fè travay la. Konprann? Depi m vini se kòlè tifi a fè m fè. M pa ka fè kòlè. Si ke li pa ka fè travay li. Kalme w, kalme w. Ok? Ban m di w yon bagay. Gen itil nou anpil nan kay la. Tout travay ki nan kay la se li k prèske fè yo. Mwen menm m pa janm fè anyen isi a. Men m pa wè pou ki rezon pou w ap maltrete l, pale fò konsa avè l. Men tifi a fè m eksite pitit mwen. Cheri konsa ki fè, ou wè mwen avè w nan kay la, si ke ou pa, si ke ou pa pran sanw, ou wè mwen avè w, n ap dezòm bèt. Ey, m pa konprann nou. Ki bagay n ap fè sou mwen la? M pa konprann. Oh, apa e mwen w ap pouse? Talè, pa vle di ou vle pou ba li la? M pa konprann ki jan de, m pa konprann nou. An m di m grangou, se goumen n vin goumen sou mwen la? Enben diskisyon manje k ap fèt la, diskisyon manje k ap fèt la. Diskisyon manje k ap fèt la, ou met men nan kòlèt li pou bat li, diskisyon manje k ap fèt la. Non, nan rad li met men, nan kòlèt la, nan rad li met men. Kèt mesye, pa grangou antanke paran, kijan nou santi nou? Konsa n leve timoun? Bonswa, papa. Oh, kòman ou ye, kòman ou ye? M parèt la m di m grangou. Monchè, tande, ban m bò, ban m pale, ban m pale, e mèt kay la, kite m pale. Gade, ban m bò byen. Kèt mesye. Manman w di m konsa, m pa fè anyen pou li. Li di m konsa m pa itil nan kay la. M mande l kiyès ki bay bagay sa yo, si se papa l, de timoun sa yo, si m pa t pran responsabilite m. Kounye a men w rive nan klas 3, men sa rive nan klas 2. Si m pa t, si m pa t ap travay, nou t ap rive nan gwo klas sa yo, nou nan katechis. Nou t ap travay nan kay sa yo? Men papa, tande, tande, tande. M nan chanm nan, pou m tande. Men sot met nan kòlèt manman w la pou l bat li wi. Non papa, ou egzajere. An, sa vle di lè w peye lekòl pou yon timoun, mete l chita nan kay la pa manje al lekòl, si l pa manje li pral lekòl la, pa vre? Bon menm sa k fè w te vin la ou menm? Sa w te vin di la? M vin di yo m grangou, menm tan m di m grangou a gon sèl diskisyon t leve, m tande l gentan ap souke manman m, ap di pil bagay, m pa konprann. Men papa, tande, tande, tande. M ap tande, m ap tande. Si sè m di l grangou, Si manman m di, men men w la, m pa wè pou ki rezon w ap souke manman m konsa. Ok, men Tchèna pa pitit ou ankò. Enben, non, tande, tande, nou toulède a pa pitit ou ankò. Ok, nou pa pitit ou ankò. Men ni, m pa di l sot bwè. Sa vle di poutèt grangou, sè m nan di l grangou epi ou aji konsa. Ye, maten an, mande manman w pou wè konbyen kòb m ba li pou l achte kenèp pou nou. Ah, ou egzajere wi. Ou egzajere. Ou konn sa k pase? Kòm li di l pa papa m, pou jan m wè w sot kenbe manman m ou souke l la, Bondye fè l malad, sa l genyen sou kont ou. Ann ale, ann ale manman m. Sa l genyen sou kont ou, m tou pale w. Ale, pa pitit mwen. Antoulèka papa, ou anraje, ou anraje. Non, m pa anraje mèt la. M pa konn graje, m pa konn graje kokoye. E tande m bò byen. Ou menm tou, ou pa pitit mwen. M retire w nan lis pitit mwen. Enben, m pa la non. Enben oke. M nan la. M te achte rezen kite pou nou al maye sou tab la. Non, rezen. Non, seriz m achte, seriz m achte. Non, men. Kon chak moun pran 10 grenn. Kòman pou chak moun pran 10 grenn? Chak moun pran 10 grenn. Mwen men nan lari m di w m ale mwen. Fouke 10 grenn. Mwen m nan lari mwen. Enben oke, bon, pa gen pwoblèm. Bon, oke, bon, nou pa pitit mwen ankò, m kite nou. Degaje nou a manman nou. Cheri! Cheri, kote w mete m la? Kote w mete m la? Oh Jezi. Oh si cheri kòman w ye? Kounya m ta pral sòti, w ap gentan rive bebe. Ah mwen rive wi. Wi mon cheri. Ou sa tonbe menm sis. Kote la? Cheri, se zanmi m ki te rele m nan telefòn. M pa ba w zanmi wè sa non mwen menm. M pa ba w zanmi mwen menm. Ah cheri, zanmi sa m te gen vle ki montre m di pa la non. E de wè m pa la, de wè pa pou ou. Ebyen ok cheri. Men rantre. M pa rete non. Kòman, kòman men, e pa mennaj ou l ye? Wi, mennaj mwen. Monchè, m pa ka rete. Kòman pou m pa pale fò a? Nou te gon bon ti mennaj ki, ki vi sa? Sa se yon vi? Sa se yon vi mizè wi l ye. Ou gon mennaj l ap rele sou ou konsa. Sa n ap di la? N ap pale sou mwen? N ap pale sou mwen? M pap ka rete, m pap ka rete, m pap ka rete. Men mwen mete w nan wout. M pap ka rete, pa nan wout. M pap ka rete. E kote w pral la? E kote w pral la? M pral met zanmi an deyò cheri, ou konnen l te vin lakay la. Non m di, w ap sòti. Antre. Oh cheri, zanmi an te vin lakay mwen fò m al mete l nan wout. Non, non m di.